Jeneral, jodi a 24 desanm 2022, m chwazi fè pwen de près sa. Se pa rapò de dosye Sexy an avèk Ed Lazarre k ap sikile nan laprès, kòm kwa Loberson Benjamin te di Ed Lazarre Sexy gang. M ap redi l, se achi fo, se fo. Louberson pa t janm di Ed Lazare sexy se gang. Louberson te. Ti pwen mwen m pral dirèk avè w. Si m pa t trayi lit lan, yo pa t ap ka kenbe m. Men sepandan, fò m viv. Fò m di w sa, fò m viv. Sepandan, fò m viv. Kisa? Non. Fò m, kèlkeswa jan w pran l lan, men fòk mwen viv. M pa ka rete nan yon geto. M pral pran egzanp Sexy. Tout moun konnen mwen ki te konn ap pwomote Sexy a Ed Lazarre, m te manadjè yo. Jounen jodi a, yo fè yon wout pa yo, men jounen jodi a mwen m pa fè. Bon, tout moun konnen l. Bon, mwen m pa konnen. Bon, yo fè wout pa yo. Chak moun. Yon wout dwat oubyen yon wout kwochi? Bon, yo fè yon wout kwochi. Paske depi w nan liy sa, se yon wout kwochi mwen menm m konsidere l. Men sepandan, pou m ap. Pou n al klarifye de seri de choz. E m klarifye l jodi a 24 desanm, nan laprès. E m panse ke tout tole k ap fèt sou Sexy avèk Ed Lazarre, Louberson Benjamin di Ti Youri pa t janm di nèg yo gang. E m redi l, m pa t janm di nèg yo gang. M te jis di yo pran yon chemen kwochi. Sexy di l nan videyo a, pandan ane 2022 a, li pa t pwodui ase. Pou mwen menm la, se yon chemen kwochi ke li pa t pwodui ase pandan ane 2022 a. Men, an swa ke Theriel Thelus, Morvan, de twa lòt jounalis ki gen pwoblèm avèk Sexy e Ed Lazarre, mesye trete l. E m panse ke m pa ka ap detwi yon jèn tankou Sexy, ap detwi yon jèn tankou Ed Lazarre. Mwen Louberson Benjamin m pa konn pè moun, si m te di l m t ap di peyi a m di l. E m ap redi l ankò yn fwa, Ed Lazarre, Sexy, m pa t janm di yo gang, e madi k ap vini m ap akonpanye avèk Mikens Verlus, avoka bawo Senmak, e Mèt Boulos bawo Petit Goâve, Mèt Jusnel Jean avoka bawo de Port-au-Prince, e dot avoka tankou Mèt Jules Frantz, Mèt Anel Remy, dot avoka k pral akonpanye m, m ap gen yon kenzèn davoka avè m, madi, m pral dcpj, e m klarifye l devan laprès, Louberson pa t janm di Sexy gang, ni Ed Lazarre gang, men m te di yo fè chemen kwochi ki chemen, paske manadjè viv selon sa atis la pwodui, pou l ka rive sou pwomotè, e nan sans sa ke m te di l. Mèsi anpil laprès, e m klarifye l, e m swete ke Morvan a Theriel regle sa yo gen avèk atis yo, e pa site non m, e m panse ke m pa t janm di yo.